Christopher se yon jèn gason ki fini nan inivèsite. Lekòl, li te trè entèlijan. Men malerezman, apre l fin gradye, li pa ka jwenn djòb ki koresponn ak sa l te aprann. Li jwenn yon ti djòb nan yon endistri kote l ap travay, l ap leve pyès, l ap fèmen bwat, l ap pwòpte lakou. Yo ba l fè tout sa k posib paske pa t vrèman gen posiblite nan antrepriz lan. Se fòse yo te fòse kreye yon bagay pou li pou l travay paske l te pèsiste anpil. Chak jou li pase nan antrepriz lan, chak jou l pase, finalman, patwon an deside mete l nan yon bagay. Yon bon jou, Christopher ap sot travay, men gon gwo lapli, pa gen machin paske li menm, li pa t gen posiblite pou l te menm te gon ti bisiklèt. Dayè l fèk kòmanse nan ti djòb la. Gon machin k ap pase ki ralanti bò kote l, men nan machin nan se Fedna k ap kondwi. Fedna konn Christopher trè byen, yo leve nan menm lakou. Men lè l gad eta Christopher jan misye sal, li di a non, m p ap ka met Christopher nan machin mwen. Li desann vit la l gade, apre sa l ale. Men li te gon zanmi l avè l ki nan machin nan, zanmi an di, ou pa ta fè sa. Pito te mete l nan kòf la, ou wè jan lapli ap tonbe, l ap pase mizè. Fedna fache sou zanmi an, li di zanmi an, si w pale la, menm ou menm m ap mete w atè. Fedna li menm te nan bèl djòb li, l ap travay labank, li se gwo responsab. Men malerezman, pou Christopher, lavi a pa t souri menm fason. Christopher kontinye nan lit la, li pa janm dekouraje. Yon bon jou, patwon an rele Christopher, yo di l parapò ak devouman l, volonte l pou travay la, l bay tout li menm, yo deside chanje l nivo. Men, pou yo chanje l nivo, li te sipoze pase nan yon konkou paske te gon plas pou sipèvizè. Erezman, Christopher pase konkou an, misye loreya e se li yo chwazi pou djòb la. E patwon an te sezi paske l pa t panse si Christopher te gen tout talan sa a. Misye vin ap travay kòm sipèvizè nan travay la. Lavi misye kòmanse chanje, misye gen ti machin li tou, donk lavi a kòmanse souri ba li. Men malerezman, Fedna li menm pèdi djòb li, yo revoke l, kounye a l ap chèche travay. E li depoze CV, depoze CV, pa gen pèsonn ki janm rele l. Men, li vin depoze CV nan antrepriz kote Christopher ap travay la. Epi, yo chwazi CV l la kòm moun ki enteresan pou yo rele. Erezman, yo rele Fedna. E jou a rive pou Fedna al pase entèvyou. Lè l rive, byen fre, byen chik, pou l al nan entèvyou. Epi, li fè yon ti chita, sekretè a ofri l kafe, li di non, li p ap bwè, li rilaks. Kounye a, moman an rive pou l rantre nan sal lan pou l al pase entèvyou an. Malerezman, lè li ouvri pòt lan, li wè se Christopher, ki se chèf la, k ap resevwa l pou l pase entèvyou an. Emosyon pran l, malerezman, li pa rete pase entèvyou a, l kouri, l al lakay li, li kouche, l ap kriye paske li sonje vrèman sa k te pase ansanm avèk Christopher e sa pa gen twò lontan. Pa bò lakay nou, gon bagay yo toujou renmen di, nan lavi a chak moun gen etwal yo. Nou toujou fasil pou n imilye moun nou wè ki sal yo. Poutan, se yo menm nou ta sipoze bay plis valè paske moun ki aksepte sal kò yo jodi a, se paske se moun ki gen rèv ki vle demen pou yo mache pwòp e lè yo pwòp pou yo pwòp ak dinyite. Gen anpil moun ki pa chwazi fè nenpòt djòb, se paske li pa vle pou lòt moun di l l ap fè djòb ki sal e pafwa li fè nenpòt kalite travay oubyen nenpòt kalite dil. E ase souvan, malerezman se moun sa yo sosyete a bay plis enpòtans. Si jodi a w ap soufri, e si jodi a ou nan yon djòb ki sal oubyen si jodi a ou pa ka manje, kontinye travay. Lavi a pa fasil e l pa t janm fasil. Kontinye goumen, moun k ap imilye w jodi a, demen si Dye ve, y ap gen pou bat bravo pou ou.